E m ap salye dyaspora yo endistenkteman, tout dyaspora yo. M ap salye chak grenn manm nan G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout. Ankò yon fwa, jan m sot di a la, m salye pèp ayisyen an, m ap salye laprès pale, ekrit ak televize. E jodi an, mwen menm kòm pòtpawòl G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, sou otorizasyon tout G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, nou chwazi bay konferans de près sa pou nou fè limyè sou sa k pase sou Bèlè yè lan, avèk sou anpil lòt bagay e ke ki ap pase kote ke yo toujou endekse G9 an fanmi e alye ladan l. E pou nou antre danble nan sa k pase Bèlè a, m ap fè apèl avèk moun Bèlè, moun ri Timas, moun Riyèl Maya, paske nou konnen Bèlè se yon kote ki bay anpil, anpil, anpil gwo moun nan peyi Dayiti. Nou konnen Bèlè se yon kote ki gen yon pase istorik enpòtan nan Pòtoprens. Mwen menm k ap pale la, m se timoun Bèlè, kote w wè m chita m ap fè entèvyou sa la, nan ri Poslèn, se la m fèt. Sa vle di kote m ye la fè pati de Bèlè. Nèg yo eseye divize Bèlè, yo eseye fè konnen gen wo Bèlè, yo eseye fè konnen gen ba Bèlè. Pa gen ni wo Bèlè, pa gen ni ba Bèlè, gen Bèlè an jeneral. E poutèt sa, jodi a m ap fè apèl avèk tout pitit Bèlè pou nou pa kite Ti Gabriyèl retire gè sa Site Solèy e ke pou li mete gè a sou Bèlè jan l ap fè l la la. Paske jodi a li klè ke se pa pitit Bèlè k ap goumen a pitit Bèlè, li klè ke se on gwoup nèg, on gwoup bandi, on gwoup gang, genyen nou te chase nan Chansrèl, genyen nou te chase nan Tokyo, e ke nèg sa yo t al refijye yo kay Ti Gabriyèl e ke jounen jodi a, Ti Gabriyèl voye yo sou Bèlè e ke pou vin ap met latwoublay nan zòn nan. E nou vle lemond antye konnen ke nèg sa yo jwenn sipò seri de nèg ke nou pa ta panse ke mwen menm nou konnen ke lè m ap pale e m pa met dlo nan bouch mwen e ke pou m site non kikonk moun mwen konnen ki ap destabilize peyi sa e ke yo vle fè kwè e ke se G9 an fanmi alye ki pa ta renmen lapè. E Nèg yo, yo jwenn sipò seri de nèg ki nan politik, yo jwenn sipò seri de nèg ki nan opozisyon ki ap voye kòb ba yo pou yo achte zam, pou yo achte bal a chak fwa ke gen yon lapè ki vle fèt nan Bèlè e ke pou nèg sa yo leve goumen. Premye pretèks nèg yo pran pou nou antre nan sa k pase sou Bèlè a. Premye pretèks nèg yo pran pou yo leve goumen sa ki fèt yè lan, yo di ke 30 mas ki sot pase la se te fèt mwen, e te anivèsè mwen. Nèg yo di mwen di m ap vin fete sou Bèlè. Ki se fo, pa t janm gen pawòl konsa ki te pale. Non sèlman pa t gen bagay konsa te pale, ke nou menm nan G9 an fanmi alye, kontrèman avèk sa moun vle fè kwè, nou bezwen pran kontwòl Bèlè pou gouvènman, nou pa bezwen pran kontwòl Bèlè. E nou tèlman pa bezwen pran kontwòl Bèlè, se poutèt sa n ap mande pitit Bèlè. Depi nou kapab pran kontwòl nèg sa yo anlè Bèlè, di yo, sispann tire kout bal sou ri Sen Maten. Di yo, sispann tire kout bal sou Dèlma 2. Di yo, sispann tire kout bal sou moun nan Bawozi, m ba nou garanti si n ap janm tande gon kout bal ki tire nan Bèlè. E tout moun konnen depi gen aksyon ap gen reyaksyon. 30 mas nèg yo tonbe tire sou Bawozi, sou ri Sen Maten n pa reponn. 31 mas nèg yo kontinye tire sou nou, nou pa reponn. Gout dlo ki pral ranvèse vaz lan, se yè premye avril lan. Nèg yo tire kote ke nou pèdi 6 moun. E nan 6 moun sa yo ki mouri an, m ap site non Wilkens Pierre ki ale, m ap site non Ti Toutou, m ap site non Dieuphète Torchon, m ap site non Khalifa, m ap site non Berthony, m ap site non Jean Robert. Tout jenn gason sa yo se jenn gason ki pran bal yè ki mouri. E nou pa, se pa moun ki kouche lakay yo, maladi, pezibleman ki mouri. Se swit a atak nèg sa yo, gwoup nèg sa yo. Mwen m pap menm pale de moun Bèlè, paske se youn nan rezon ki fè nou t ap chache yon antant. Dayè, pou nou ka pwoteje notab sa yo sou Bèlè, nou te kòmanse nan poupale avèk yo. Kote ke nou te menm ap planifye pou nou te fè festival rara sou Bèlè. An 2021 la, nou t ap planifye pou nou te fè festival rara e ke nou t ap bat pou Bèlè repran vi, pou lekòl retounen ap fonksyone nan zòn nan, pou mache yo retounen ap fonksyone, pou machin ka pase Bèlè, pou moun Bèlè k ap dòmi an pè, pou pa gen kè kase, pou pa gen bal k ap tire. E ke nèg yo, toudenkou yè, depi le 30, lajan an tonbe nan men yo, e ke yo atake. jan m sot di a depi gen aksyon, ap toujou gon reyaksyon. Li pa ni plis, li pa ni mwens, kontrèman avèk sa moun vle fè kwè, e ke nou se yon gwoup moun ki ap travay, e ke pou gouvènman, tankou se pou Jovenel ki fè nou bezwen pran kontwòl Bèlè, yon pakèt pawòl. Il suffit ke moun Bèlè, kòm yo pran yo an otaj, paske si moun Bèlè pale, si moun Bèlè bay verite a, paske moun Bèlè konnen yo wè sa k pase yè lan. Moun Bèlè konnen ke G9 an fanmi alye man youn man tout te chita pezibleman nan yon kwen. Dayè malgre tout sa ki di sou nou, yo di nou te devan Nissan. Nou te devan Nissan, nou t ap bay konsiy pou boule Nissan. Tout moun wè se manti. Yo di nou nan yon bagay ki rele All Black. M oblije rele l bagay paske tout sa w pa konnen e bagay li ye. E nan bouch moun, se sou rezo sosyo m aprann ke gon bagay ki rele All Black. Ke m tande All Black la, se mwen ki nan All Black la. Tout moun kòmanse wè se manti. Menm jan yo te eseye ba nou dosye Evelyne Sincère. Avèk le tan, tout moun vin wè se manti toujou. Jodi an, kòm G9 ret nan ti kwen pa l la. Paske G9 gen pou l met pye l atè. Pa gen dout nan sa. E nan politik pa gen fè kado. Jounen jodi a, nou poko deklannche goumen nou an kont seri de moun nan peyi a, se paske n konnen si n goumen kont moun sa yo, e ke moun ki anfas moun sa yo pral benefisye de goumen an. N ap kite nou fin goumen, epi lè sa a nou menm G9 pral met pye l atè. E lè sa a n ap wè kòman moun met pye yo atè. Mwen vle lemond antye konnen ke nou menm nou pa gen pou nou pè okenn moun, nou gen pou nou respekte tout moun. Nou fè yon chwa pou nou goumen. Pou nou delivre peyi sa. Paske goumen kont sistèm sa, se pa yon bagay k ap janm fasil. Vin ap denonse 5 fanmi ki gen aksè pou antre diri, sik, farin, li pa yon bagay ki fasil. Goumen kont seri de jounalis ki se de sistèm sa. Tankou wè nou menm la, w ap wè yo vire tounen yo nou sibi atak. Yo di nou se jounalis plastik. Paske lontan, Yo te gen radyo yo, se a radyo pa yo a yo te konn fè lalwa. Yo ba w pale lè yo vle. E jounalis tèl radyo m ye, ta m chofe w. Jounen jodi a gen teknoloji nou la a. E ke nou ka fè lemond antye wè sa k ap pase a. Atravè telefòn mwen, m ka fè live mwen, m ka fè videyo m. Men goumen pou vin ap denonse moun sa yo pa fasil. Goumen pou n ap denonse seri de gwoup nèg pandan 30 an. Se menm nèg sa yo ki nan politik la pandan 30 an. Nèg la te konseye prezidan, li mande prezidan yon bagay, prezidan pa ba li, li tande l nan opozisyon. E nèg la te di l pito pòv, tan pou prezidan pa ta prezidan, jounen jodi a kontra a mal pase nèg sa nan opozisyon. Pi bèl pawòl ki di sou prezidan, se nèg ki te senatè, ki te prezidan chanm sena a lepòk, lè prezidan t ap prete sèman, e nèg sa yo ki t ap bay bèl vè, bèl diskou pou prezidan, jounen jodi a bagay la mal pase antre nou, nou tout nan opozisyon. Gen seri de jounalis ki pa jwenn, yo nan opozisyon. Jodi a nou menm G9 an fanmi ale manyen youn manyen tout, nou pa mare nan tab pèsonn moun, nou pale lè nou vle, e nou chwazi goumen jan nou vle. Nou ka chwazi pa goumen pou nou, Paske aprè nou se ap toujou nou. Jodi a nou vle bay jenès la yon chans. Nou vle gen yon lòt gwoup moun. Nou vle yon lòt klas ekonomik. Yon dyaspora k ap gade m la. Paske gen dyaspora, m ap tou pwofite di nou sa. Se de Ayiti yo viv. Yo gen moun pa yo ki nan ministè e k ap fè gwo kòb, k ap chanje gwo kòb voye ba yo aletranje pou yo peye bil yo. Moun sa yo pa ta janm renmen wè peyi Dayiti chanje. Men ki kont dyaspora ki reve yon Ayiti? Minwi pou jenn gason, jenn fanm ap leve ap benyen pou y al pran tren menm jan kwa kote nou ye la pou y al travay, nou te sipoze sipòte G9 an fanmi e alye. Malgre tout sa n ap di, G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout kreye, e ke nou di nou pa nan dechoukay. Nou di nou pa nan goumen antre nou. Nou di nou pa nan kidnaping. Anpil moun pral di ke gen alye G9 e ki nan kidnaping. Men al gade tout ansyen entèvyou ke n te konn fè yo. Al gade tout deklarasyon ke n te konn fè yo. Nou te konn toujou di, le jou yon nèg ou chwazi nan kidnape moun, le jou yon nèg ou chwazi antre nan dechoukay, ou pa fè pati G9 an fanmi alye. Men nou menm tou, nou gen dwa pou n chwazi pou n pa janm goumen antre nou. Pa egzanp, yon nèg ou nan kidnaping, e pa nou k ap goumen avè w. Sosyete a ap gade, e gen leta nan peyi a, gen lapolis nan peyi a, ke yo menm yo pran responsablite yo. Men nou menm, nou privilejye zam dyalektik la, nou plis kwè nan dyalòg. On nèg kounye a ki ap kidnape moun ka pi vit rele w nan telefòn pou m pale avè w, pou m di w frè m, zanmi m, kòman nou kapab fè pou n kanpe sa a? Paske pa gen peyi ki ka devlope a kidnaping. Pa gen peyi ki ka avanse nan dechoukay. Pa gen peyi ki ka avanse nan destabilizasyon. Kòman nou kapab fè pou nou kanpe sa? Men, nou pa pral leve zam nou pou n goumen antre nou. E m te toujou di sa, se poutèt sa nou te fè lapè. e ke se pou nou te ka fini avèk goumen anndan geto yo. E se paske nou fè lapè, nou fini avèk goumen anndan geto yo, ki fè gen seri de nèg ki pa ka itilize geto sa yo, jounen jodi a, pou yo fè kapital politik yo, ki fè y ap chache destabilize G9. G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, ban m otorizasyon e nan non yo pou nou di ankò, peyi Dayiti se pou nou l ye. Se nan tèt ansanm nou ka chanje peyi sa. Se nan tèt ansanm nou ka wè Ayiti ke nou gen nan tèt nou, Ayiti n ap reve a, Ayiti kote ki gen lekòl pwofesyonèl, Ayiti kote ki gen bon jan inivèsite, Ayiti kote ke ki gen bon jan lopital. E pa lopital e mesye a di l konstwi yo. Al gade kote, gen nan nou la petèt ki konn vwayaje. Moun ki di yo konstwi lopital yo, m kwè yo vwayaje. Moun ki nan dyaspora yo, nou wè Jackson Hospital. Nou wè sa k rele lopital. Nou reve yon Ayiti yon jou pou n gen bon jan lopital. Nou reve Ayiti kote m ap pale la gen timoun anndan Lasalin k ap dòmi menm kote a kochon. Nou reve yon Ayiti pou n fini a bagay sa yo. Nou reve yon Ayiti kote ke lè w sòti lakay ou, se lè w antre e ke w di mèsi m antre. Bon jounen jodi a bagay la tèlman grav, pa gen kote ou ye ou an sekirite nan peyi a. Nou reve yon Ayiti kote ke chak grenn moun ka viv alèz. E se pou sa G9 an fanmi e alye, mwen youn manyen tout kreye, e se pou sa ke nou menm n ap goumen. Ankò yon fwa, m vle nou konnen ke sa k pase sou Bèlè a, li pa gen anyen pou l wè a kesyon goumen pou teritwa, se paske nou bezwen pran kontwòl Bèlè ki fè nou atake Bèlè. M kwè nou tout ki la, al gad nan achiv nou. N ap wè Ti Yvon te nan yon videyo kot Ti Yvon t ap danse, li te gen 3 lòt nèg dèyè l avèk pil manch long yo. Kote nèg sa yo te di yo pral mache pran Babekyou. Ebyen se menm Ti Yvon sa wi. Ki te Pon Wouj. E ke yo chase l Pon Wouj. Ki kite Pon Wouj ki moute Bèlè jodi a. E Ti Yvon sa wi. Ki fè atak li ki tiye 6 moun. Se menm Ti Joel ki te sou Bèlè a wi. Se menm Kempès ki son evade prizon. Ki sove nan prizon sivil Kwadèboukè. E Kempès wi ki sou Bèlè k ap goumen la. Sa vle di moun Bèlè, nou menm kòm pitit Bèlè, nou konnen gen seri de malere malerèz la ki pa ka lwe kay anwo Dèlma. Nou konnen gen malere malerèz la ki pa ka lwe kay anlè Petyonvil. Se pou rezon sa ki fè nou pa t ap janm leve yon goumen pou n ap chase pwòp moun ki nan menm kouch sosyal avè nou. Moun Bèlè nan menm kouch sosyal avè nou. Dayè m toujou fyè pou m repete l. M se pitit yon machann manje. E pa gen moun kote m chita m ap pale a e la manman m fè m, ki pa t konn manman m kòm yon gwo machann manje. Jounen jodi a, m pa ta ka bezwen kraze, nou pa ta ka bezwen boule, nou pa ta ka bezwen tiye pou se moun Bèlè pou nou t ap kraze, moun t ap tiye. Men sepandan, piga okenn moun panse ke nou menm ki chita la e timoun nou ye ke nou pè moun. Nou pa pè pèsonn moun nan peyi sa. Nou di l, nou repete l. On nèg ou jounalis, ou gen lajan w nan men w, lè w jwenn ou fè silans, lè w pa jwenn, e lè w chwazi pale ou ka leve granm maten, ou site non nou jan w vle. Men konnen ke nou pa pè w. On fanm ou jounalis, lè w jwenn ou pe bouch ou, lè mari w t ap pyaf anndan palè, ou pa t janm pale, jounen jodi a, chak 4 è w ka chwazi site non nou. Men konnen ke nou pa pè w. On nèg ou gen radyo w, ou konn ap rele m nan telefòn. W ap mande m pou m rejwenn ou nan goumen, pou w chavire gouvènman. M pa swiv ou nan goumen sa. Chak 8 è di swa w gen emisyon w, ou ka jape jan w vle. Ou ka pwopoze ou gen plis kran. Nou menm tou nou gen kran. Nou menm tou nou pa pè moun. E chak jou nou repete nou pa fè sanblan ke nou pa pè moun. Nou fè yon chwa pou nou goumen pou nou delivre peyi sa anba grif sansi. Nou fè yon chwa pou nou goumen pou nou delivre peyi sa kont sistèm kowonpi sa. Jodi a si Desalin te la nou t ap di se gang li ye tou. Si Desalin te la nou t ap di se chèf bandi li ye tou li pa t ap janm ka libere peyi sa. E poutèt sa nou pa gad sou sa n ap di, jodi a goumen, goumen an denklanche kont sistèm lan. Sistèm lan bout. Sistèm lan bout. Kesyon ke kòmsi ou bezwen pran kontwòl geto yo. Ou bezwen kontwòl geto yo, lè prezidan pa vle ba w kontra 150, 200 milyon dola ameriken w, epi pou annik rele e Babekyou, e met kawotchou pou nou, bloke lari pou nou. E Iska, met kawotchou, Chris bloke. Lefè ke nou met tèt nou ansanm, nou di n p ap kite politisyen itilize nou, e ke ou itilize òganizasyon dwa moun ou, ou itilize jounalis ou pou fè nou pase pou bandi, pou fè nou pase pou chèf gang. Men m vle tout moun konnen sa, m poko janm vòlè nan vi m. Nou poko janm fè kidnaping nan vi n, nou poko janm tiye moun pou kòb nan vi n. Men pou goumen pou libere Ayiti a, nou pare pou n fè tout bagay. E Ayiti ap libere. Ankò yon fwa, m ap remèsye chak grenn jounalis ki la, e ke ki fè deplasman sa, e ke ki ba nou opòtinite pou fè lemond antye tande vwa nou, e dyaspora yo, pa okipe moun k ap ba nou presyon pou n pa kontinye sipòte G9 an fanmi e alye, paske rèv pa m, Se wè on ti nèg nwè posede on mezon machin. Nou bezwen konn sa k fè nèg nwè pa ka gen mezon machin nan peyi sa. Nou bezwen konn sa k fè nèg nwè pa kapab gen makèt nan peyi sa. Nou bezwen konn sa k fè nèg nwè pa ka enpòte diri nan peyi sa. Nou bezwen konn sa k fè nèg nwè pa ka antre sik a farin anndan peyi sa tou. Rèv pa nou se goumen sa. Kontinye sipòte G9. Moun ki fè G9 la konfyans, kontinye fè G9 konfyans. Nou ba nou garanti sa. N ap goumen pou yon lòt Ayiti. Alye G9, zanmi G9, mesye silvouplè, ann fè yon kanpe sou aktivite sa. Aktivite sa pa ka mennen peyi a okenn kote. Li klè deja, nou p ap janm goumen antre nou. Li klè deja, nou youn p ap janm atake lòt. Men mesye silvouplè, pa gon peyi ki ka devlope avèk kidnaping. Pa gon peyi ki ka devlope avèk dechoukay, ann fè yon kanpe sou li. Ankò yon fwa, mèsi. E si gen kesyon, e ke nou pare pou nou pran kesyon. 6 moun ki mouri yo, èske yo fè pati de, èske se yo fè pati de gwoup G9 la oubyen se de inosan ki mouri? E 6 moun ki mouri yo, e pa bliye ke nou renmen goumen, n ap goumen. Si se te moun ki te konn manyen zam ki te mouri, nou t ap di yo mouri nan goumen. Pou nèg yo ka leve goumen, 6 moun sa yo e pa moun ki nan zam yo. 6 moun sa yo se moun nèg yo annik kanpe sou tèt bèlè la, epi yo pase bal. Moun ki pran pran. Nèg yo kanpe nan tèt ri Timas yo pase bal. Moun ki nan Bawozi pran. Nèg yo kanpe yo pa nan tèt ri Senmaten yo pase bal. Epi moun pran bal yo mouri. Lè w rete w tiye 6 moun nan zòn sa yo, ki pa gen moun ki konn manyen zam, atann ou ke nou t ap toujou ba w repons sa w fè a. Zam sa yo nou sezi nan bèlè a, e n ap remèt yo a lapolis oubyen sa n ap fè avè yo? Kesyon sa yo bèl. E nou jwenn yon 12, m kwè nou gen yon 12, yon 9 milimèt. E ke aprè m fin pale la, nou pral prezante nou zam sa yo. E ke yè nan goumen bèlè a nou pran yo. E nou toujou di sa, e fòs legal peyi a se lapolis. Byen ke m ap salye memwa polisye swat yo e ki mouri nan operasyon. E m ap salye memwa chak grenn polisye an jeneral ki tonbe. Nou toujou di konsa e ke fòs legal la se lapolis, se lame, e ke se yo ki otorize pou ki gen zam. Men nan goumen pou libere peyi sa, nan goumen ke n ap fè jounen jodi a la, m panse ke e se pa avèk bib nan men, se pa avèk bèl pawòl nou pral libere peyi a. Lè moman an rive pou nou remèt zam yo, n ap remèt yo. Men ki garanti ou ka bay sitwayen pezib nan Bèlè yo ki Wozabwa swit avèk jan dafwontman sa yo? Nou di sa deja. Ou wè jan m chita m ap fè konferans lan la? Depi moun Bèlè ka pran kontwòl nèg sa yo. Bon, an bon kreyòl, nan mo, nan langaj la yo rele yo ajanten. Depi yo ka fè nèg sa yo kite Bèlè, kite pitit Bèlè, paske e pa pitit Bèlè k ap goumen avèk pitit Bèlè. Depi nèg sa yo pa sou Bèlè, pou yo vin atake nou, m bay moun Bèlè garanti, yo p ap janm tande G9 atake. E G9 poko janm atake. G9 toujou aladefansif, kòmsi yo atake nou, nou bay repons. Mwen di w nou oblije tann depi le 30 n ap sibi atak, nou oblije ret tann, nou pran pasyans, nou tann 6 moun mouri avan nou reyaji. E moun Bèlè nou gen garanti, nou gen mo G9 an jeneral, e ke nou ka antre lakay nou, nou p ap atake nou. E dabitid nou pa konn atake nou. Men, ki garanti nou menm nou ka ba nou menm nan G9 e ke nèg sa yo p ap vin atake nou? Depi nèg sa yo atake nou, yo tiye moun lakay nou, nou menm n ap bay repons. E si toutfwa Ajanten sa yo, Ajanten sa ta chwazi e kolabore ansanm avè nou pou yo fè yon lapè, èske nou menm nou prè pou nou antann avè yo oubyen nou p ap kolabore avè yo? E pou Ayiti pa gen sakrifis ki twò gran. Pou lapè pa gen sakrifis ki twò gran. Nou pare pou n pale a tout moun. Nou pare pou n fè lapè a tout moun. Men sepandan, nou se gran timoun nou ye, nou pa egare, nou pa pral fè lapè avèk nèg e ke pou nèg vin tiye nou nan nenpòt, nan move kondisyon. Wi, nou pare, nou pare pou n chita sou tab la pou n pale a tout moun, nou pare pou nou fè lapè a tout moun. Men w konn sa m ta renmen di w nan mo lapè a? E lè w fè lapè, e lè w t ap goumen, e lè w gen moun ou t ap atake. Pa egzanp, nou chita byen pezib la, si dayè yo pa janm atake nou, p ap janm gen lagè non. Sa vle di nou prèske pa menm ta bezwen pale de lapè, il suffit ke yo ka pran kontwòl nèg sa yo sou Bèlè fè yo pa atake nou. Men, Babekyou, ou mande pou yo pran kontwòl nèg yo Bèlè, men nou konnen popilasyon an li menm li pa gen zam nan men l, e nèg sa yo gen zam. Kijan ou panse yo ka fè sa? Avèk dyalòg. Avèk dyalòg, poukisa tout notab nan zòn yo? Pa egzanp, nan zòn ki kontwole pa G9 yo, e pèsonaj yo, seri de notab nan zòn nan, e lè gon bagay pou ki fèt, nou pale avè yo, nou di yo, an fonksyon de tèl bagay, n ap fè tèl bagay. Poukisa e notab sa yo? Petèt sa nou fè apèl avèk e klas entèlektyèl Bèlè a, petèt sa nou fè apèl avèk e notab Bèlè yo. Reyini nèg sa yo, pale avè yo, di yo goumen an p ap mennen okenn kote. Di yo goumen an se popilasyon an y ap fè plis mal. Di yo ti mesye pa al atake nèg yo. Men yon lòt bagay ankò m ba ou. Ann ret kò nou lakay nou on jou lè n ap pale pou nou di nèg nèg G9 yo annik wè konsa yo debake Bèlè. Ki koup moun ki gen bon sans. se pa politik y ap fè, fò nou ta wè se yon bagay absid li ye. Kòman nou konprann ke manif leve la, nou pran zam nou moute n al kraze brize Bèlè n met dife san pèsonn moun pa t nan anyen avè nou. Yon lòt kesyon sa pou si pa gon afwontman antre yon pati nan G9 la avèk nèg ki t al fè tire kout zam Bèlè a, kòman n fè. M pa tande w byen non. E si pa t gon afwontman antre gwoup ou a avèk moun ki t ap tire sou Bèlè yo, kòman n fè rekipere zam sa yo? Se sa m di w la wi. Mwen di w konsa e ke nèg yo atake nou, nou menm nou kont atake yo. Nou di nèg yo fè yon aksyon sou nou, nou menm nou fè yon reyaksyon sou yo. Ay si nou pa ta ka gen zam nan men nou, epi si pa t gen goumen nou pa t ap gen zam. E li klè tout moun wè gen goumen, tout moun te tande pil goumen yo. Nou pa gen anyen pou n ap kache. Nou pa gen anyen pou n ap vin kòmsi nou pa moun ki parèt la devan kamera yo la, devan jounalis yo la epi nou gon, nou pa gen anyen n ap sere. Nèg yo desann yo tiye 6 moun lakay nou yè. Nou moute an granmoun, nou ba yo repons sa yo fè a. Men nou pa vle okenn moun di sa nou fè a, repons nou bay nèg yo e ke tout bagay Jovenel, tout bagay Jovenel. Jodi a nou ka chwazi pa goumen kont seri de moun, nou reponn ou sa deja. Nou pa goumen kont moun sa yo. Se jis kòmsi m ta di w e politik n ap fè, n p ap fè moun kado. Èske w konprann sa m di w lan? Sa vle di e nou pa gen anyen pou nou avèk Jovenel, goumen ki fèt la e pa bagay kòmsi e teritwa nou bezwen non. Nou goumen kont nèg yo paske nèg yo desann lakay nou yo tiye moun. E ankò yon fwa mèsi e m ap pwofite avan nou ale pou mwen salye memwa Liza Nathanaël Sainfort e ke yè ki pèdi lavi l e de fason terib e ke nou ap mande polis nasyonal Dayiti, n ap mande lajistis peyi nou pou li ouvè yon ankèt prese prese sou lamò jenn tifi sa ki apèn gen 20 tan e ke yo asasinen l lachman yè. Ankò yon fwa mèsi, m remèsye nou pou prezans nou.